Frè m ak sè m yo, mwen salye nou dans le nom de Jésus. Ke gras Papa a, amou Pitit la, pouvwa Sentespri a desann sou nou menm. Se frè ou, frè Gregory Georges. E ou konnen lè nou antre lakay ou, kisa nou vin fè? Nou vin priye ansanm. Bondye beni w. Frè m ak sè m yo, ankò yn fwa mwen salye nou dans le nom de Jésus. Alelouya. Ou sou Viv Levanjil, w ap gade nou sou YouTube e Facebook. Ke Bondye beni w. Jodi a ankò yn fwa, nou vini pou nou priye ansanm. E fwa sa a, n ap di Letènèl batay pou nou. Alelouya. M ap mande w pou chwazi yon pozisyon k ap bon pou ou, dispoze kè w, epi nou pral priye ansanm. Avan nou fè sa, an nou tande ti mizik sa. Amen. Frè m ak sè m yo, mwen kwè ke nou chwazi yon pozisyon ki bon pou nou e kè nou dispoze. E kounye a la, nou pral priye ansanm. Nou pral mande Letènèl pou l batay pou nou menm. Alelouya. Letènèl Senyè Dye, ou menm ki kreye syèl la, ki kreye tè, ou menm ki gouvène patou dan lemond antye. Papa, ou menm ki kreye nou avèk imaj ou. Dieu de miséricorde, Dieu de grâce, Dieu de bonté, Dieu de compassion. Men nou vin nan pye w kote nou remèsye w pou tout sa w fè nan lavi nou. Nou remèsye w pou gras ou, pou amou w, Papa, dèske nou la, n ap viv toujou, n ap respire toujou, Letènèl Senyè Dye. Se gras a ou menm nou sòti, nou antre, nou di w mèsi. Timoun yo al lekòl, yo retounen. Papa, nou di w mèsi. Lè nou al kondwi nan machin nan, gras a ou menm, Papa, nou pa chavire. Alelouya, ou fè nou gras, nou retounen an byen. Papa, lè nou ap dòmi, ou pwoteje nou, ke ou ba nou sekirite, Papa. Alelouya, ou gade nou, ou fè vakabon, zeglendo, sanzave pa vini, pa fini ansanm avèk nou nan nwit lan, pandan nou ap dòmi an, paske ou gade nou, paske w ap pwoteje nou. Nou di w mèsi. Mèsi, Papa, dèske timoun yo ale, yo tounen an byen, pa gen tire nan lekòl yo, Letènèl Senyè Dye, Papa, ke non w swa loure, glorifye pou letan e pou letènite. Papa, nou mande w padon si nou fè yon bagay ki pa bèl devan zye w, si nou di yon bagay ki pa sa, si nou aji yon fason ki pa fè w plezi, si nou pale ansanm avèk lòt yo, Papa, jan nou pale a l pa fè w plezi, nou mande w padon. Si nou te fè yon ve avèk ou menm, Papa, nou arive bliye l, nou mande w tanpri fè nou gras, Papa, padon, e fè nou sonje ve a, e ba nou fòs, ba nou kouraj pou nou kapab kenbe pawòl nou, Papa, e pou nou akonpli pawòl nou, sa nou te di n ap fè a, Papa, pou kapab pran plezi ladan l. Alelouya. N ap mande w netwayaj total kapital pou kè nou, pou pou nanm nou, pou lespri nou, Papa. Nou mande sa tou pou fanmi nou, pou pitit nou yo, tanpri. Netwaye nou avèk le sang de Jésus. Pirifye nou, santifye nou. Padone moun ki fè nou mal yo, Papa, e beni moun ki modi nou yo. Letènèl Senyè Dye, men nou leve batay la devan w. Kote ènmi an santi pou l fini ansanm avèk nou. Kote ènmi an santi pou l fini ansanm avèk fanmi an, Letènèl Papa. Kote ènmi an vini, li mete yon divizyon nan fanmi an. N ap mande w tanpri, Papa, batay sa a, li pa batay pa nou, Letènèl Senyè Dye. Se batay pa w li ye, Papa. Tanpri, antre nan batay la. Ba nou viktwa, Letènèl Senyè Dye. Ènmi an santi pou l fini ansanm avèk timoun yo, Papa. Li lage yo nan fimen, li lage yo nan dwòg, Letènèl. Tout sa nou fè nou menm avèk fòs kouraj nou, nou pa kapab avèk timoun yo. Paske move zanmi santi pou l pran yo, pou l kraze yo, pou l maskribinen yo. Ènmi an aji yon fason avèk yon move zanmi, Papa, pou l fini ansanm avèk timoun yo. Lage yo nan fimen. Se nan prizon, Papa, li vle timoun yo ale, Letènèl Senyè Dye. Osinon, li ta wè timoun yo elimine. Letènèl Papa, nou menm, avèk fòs fizik nou, nou pa kapab ale pou nou batay avèk ènmi an. Men ou menm, Papa, nou konnen w avèk Lespri Sen w. Nou konnen ou se Dye envizib. Nou konnen w se Dye ki pa janm pèdi batay. E nou menm, Papa, se ou menm ki Bondye nou. N ap mande w tanpri, nou pa gen lòt ankò. Si w pa kanpe pou nou menm, Papa, ebyen ènmi ap griyen dan sou nou. Se sa fè n ap mande w pou kanpe, pou batay ansanm avèk mechan yo, pou batay ansanm avèk asasen yo, pou batay ansanm avèk tout moun, Papa, ki vle fini elimine, Papa, lavi nou avèk sikonstans dyabolik ki nan tèt yo, Letènèl Senyè Dye, avèk yon lespri demonyak ki lakay yo, Papa. Alelouya. Yo jire pou lavi, se dyab la pou yo sèvi, epi yo fini ansanm avèk kretyen yo, pou yo fini ansanm avèk nou, Papa. Yo gen yon lespri satanik sou yo ki di yo konsa ke pou yo elimine nou, pou yo elimine tout fanmi nou. Letènèl Papa, nou mande w tanpri, entèveni, tire epe pou nou menm, Letènèl Papa. Dans le nom de Jésus, tire epe pou pitit nou yo, lè yo al lekòl, ènmi ap siveye yo pou wè si l te ka met men sou yo, pou l wè si l te ka elimine yo. Ènmi ap gade kisa y ap manje, pou l wè si l te ka lage yon bagay anpwazone yo, pou l fini ansanm avè yo. Letènèl Papa, kijan l te ka leve yon diskisyon pou l wè si yo te ka met men sou yo, pou yo mete yo nan prizon. Ba yo move konsèy pou l wè si l te ka pran yo, mennen yo yon kote, epi li tou ba yo kay dyab, Papa. O Papa, nou mande w tanpri, dans le nom de Jésus, vini, vini, tire epe pou nou, tire epe pou nou, vini, batay pou nou, batay pou nou, Letènèl Senyè Dye, batay a tout moun ki gen espri dyabolik sa yo, ki vle manje nou, ki vle fini ansanm avèk fanmi nou, ki vle fini ansanm avèk timoun yo, ki vle fini ansanm avèk madanm nou, Papa. Batay pou nou menm, dans le nom de Jésus. Alelouya. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ke tout ènmi ki leve kont nou, ki vle fini, elimine nou ansanm avè nou, yo anatèma o non de Jezi. Alelouya. Mèsi Senyè. Gloire à toi, mon Dieu. Gloire à toi, mon Dieu. Alelouya. Ke tout vye maji, ke tout vye bagay sal yo fè dèyè nou, yo tounen kay mèt yo o non de Jezi. Alelouya. Kote y ap site non nou an, pou yo fini ansanm avè yo, ebyen, li va tounen lakay mèt yo o non de Jezi. Ke ti dyab manje gwo dyab o non de Jezi. Alelouya. Ke pitit nou yo jwenn libète anba pouvwa Lesentespri o non de Jezi. Ke fanmi nou jwenn libète anba pouvwa o non de Jezi. Alelouya. Ke madanm nou jwenn libète anba pouvwa le non de Jezi. Alelouya. Anba pouvwa le san de Jezi. Alelouya. Ke kretyen yo jwenn libète anba pouvwa le san de Jezi. Alelouya. Ke pwazon pa fè nou anyen o non de Jezi. Alelouya. Ke pyèj ke yo tann pou nou an, ke twou yo te fouye pou nou, pou yo tonbe, pou nou tonbe ladan nan, ebyen se yo menm ki va tonbe ladan nan o non de Jezi. Alelouya. Ke plan mechan an te fè pou nou fini an, ke l tounen kay mèt li o non de Jezi. Alelouya. Mèsi Senyè. Gloire à toi, mon Dieu. Alelouya. Letènèl, nou konnen w pa janm konn pèdi batay. Alelouya. E nou konnen viktwa w, Papa, se viktwa pa nou l ap ye. W ap kraze ènmi yo anba pye w, Letènèl. W ap kraze pouvwa Satan anba pye w, O non de Jezi, nou mande w sa. Alelouya. Nou konnen w kapab, e nou menm, Papa, nou va libere, nou va libere. Gen de maladi, Papa, ke yon moun genyen, se yon mechan k ap fè l, se yon Satan k ap fè l, Papa, se Satan k ap manipile moun nan. N ap mande w libète, ke chenn sa kase, ke chenn sa kase, o non de Jezi. Alelouya. Kote yo mare nou avèk kòd la, ke kòd la pete o non de Jezi. Alelouya. Ke wòch la woule o non de Jezi. Alelouya. Ke tout kote y ap site non nou yo, malfektè yo ap site non nou yo nan tout otèl sa yo brile o non de Jezi. Ke tout otèl sa yo brile o non de Jezi. Kote y ap site non pitit nou yo, kote y ap site non fanmi nou yo, ke tout otèl sa yo brile dans le nom de Jésus. Nou mete dife sou yo dans le nom de Jésus. Alelouya. Merci Seigneur. Victoire dans le nom de Jésus. Alelouya. Merci Seigneur. Béni soit l'Éternel. Gloire à toi, mon Dieu. Alelouya. Merci Seigneur. Papa, nou mande w pou ba nou viktwa sa. Se pa paske nou merite l, men nou mande w sa dans le nom de Jésus qui vive, qui règne au siècle des siècles. Amen. Libète pou nanm mwen, libète pou nanm mwen, libète pou nanm mwen, libète pou nanm fanmi m, libète pou nanm fanmi m, libète pou nanm pitit mwen yo, libète pou nanm pitit mwen yo, libète pou nanm pitit mwen yo, libète pou jenès la, libète pou jenès la, libète pou jenès la, libète pou legliz, libète pou legliz, libète pou legliz, o non de Jezi de Nazarèt. Amen. Merci Seigneur. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à toi, mon Dieu. Amen. Merci Seigneur. Merci. Frè m ak sè m yo, Bondye beni nou. Amen. Pafwa ou konn nan yon konba, se pa ou menm ki kap kanpe pou batay la. Paske batay sa, li twò depase w. Pafwa ou pa wè ki moun k ap batay ansanm avè w la, men ou santi w nan batay a. Pafwa ou pa wè ki moun k ap batay avèk timoun ou yo, avèk pitit ou a, men ou santi pitit ou a li nan yon batay, ou santi pitit ou a li nan yon konba. Ebyen ou menm sa w pou fè, fò w pa fè bak. Fò w pa fè bak, fò w pran jenou w, fò w al priye Bondye pou mande Bondye viktwa pou pitit ou a, viktwa pou mari w, viktwa pou madanm ou, viktwa pou fanmi w, viktwa pou nanm pa w. Alelouya! Paske gen de seri de batay, jan nou di w la, ou pa kab ale ou fè l pou kont ou. Si w panse ke pawòl ou pral bay, jan lemond ap fè l la, l ap nève, l ap joure, li panse li pral genyen batay la, ebyen l deja chire. Ou menm, ki gen yon lespri disèneman lakay ou, ki gentan konnen se enmi an ki vin mande w kont, se enmi an ki k ap batay ansanm avè w, ebyen, ou konnen moun ki ka ba w viktwa a, se Jezi Kris de Nazarèt, le sang de Jésus, ebyen, se li menm ou aplike nan lavi w, ou aplike nan lavi pitit ou yo, ou aplike nan lavi mari w, ou aplike l nan lavi madanm ou, ou aplike l nan lavi fanmi w. Alelouya! Epi Bondye ap kanpe, l ap batay pou ou, l ap tire epe pou ou. Pafwa w ap batay, w ap pran kout epe, men e kout epe w ap pran li envizib. Ebyen, Bondye ap pare kout epe sa yo, epi l ap tire epe pou ou envizib. E pafwa enmi an tou, enmi an ap pran anpil kout chaplèt, anpil kout epe, kèlkeswa kote l tonbe sou li a, li tonbe. E ke tout vye bagay sal, kote y ap lonmen non w pou yo fè w mechanste, ebyen, li va tounen dèyè yo o non de Jezi. Kote yo vle touye w la, y ap site non w nan otèl pou yo vle pike w la, ebyen, otèl sa a, li va brile dan le non de Jezi. Alelouya! Viktwa, se pou Letènèl dèzame l ye. Li pa janm pèdi batay. E ou menm ki rete atache a li, ebyen, ou p ap janm pèdi batay, fanmi w, pitit ou, p ap janm pèdi batay. Paske, ou menm, avèk fanmi w, w ap sèvi Letènèl. Alelouya! Mèsi, Senyè. E avan nou ale, nou pral li Sòm 27, pou la glwa de Dye. Amen. Sòm 27 Se yon sòm David. Seyè a se limyè mwen. Se li ki delivrans mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Se Seyè a k ap pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chache touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menm si tout yon lame ta sènen m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menm si yo ta vle fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Mwen mande Seyè a yon bagay, yon bagay mwen anvi anpil anpil, se pou m ta pase tout lavi m nan kay Seyè a, pou m ka gade bèl bagay li yo byen, pou m ka pran tan m pou m kalkile nan kay ki apa pou li a. Jou malè tonbe sou mwen, l a pwoteje m lakay li. L a kache m byen fon nan tanp li a. L a leve m, mete m yon kote pou anyen pa rive m. Se konsa, m ap genyen batay la sou tout lènmi k ap sènen m yo. M a bat tanbou, m a ofri bèt pou touye bay Bondye nan tanp li a. M a chante, m a fè lwanj Seyè a. Seyè, tande m non lè m ap rele w. Gen pitye pou mwen. Reponn mwen non. Ou pale nan kè m, ou di m, vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou, Seyè. Pa vire do ban mwen, pa fache. Pa repouse moun k ap sèvi w la. Se ou ki tout sekou mwen. Pa kite m pou kont mwen. Pa lage m. Papa m ak manman m te mèt lage m, Seyè a va ramase mwen. Seyè, montre m jan ou vle m viv la. Fè m mache nan chemen ki pa gen move pa a. Paske, mwen gen anpil lènmi k ap veye m. Pa lage m nan men lènmi m yo. Yo sòti pou yo touye m. Se yon bann moun k ap bay manti. Mwen menm, mwen sèten m ap viv pou m wè jan Bondye sèvi byen ak pèp li a. Mete espwa ou nan Seyè a, gen konfyans, pa dekouraje. Wi, mete espwa w nan Seyè a. Frè m ak sè m yo, se te frè ou, frè Gregory. Bondye beni w.